Zazri Vodoun. Emisyon Kozri Vodoun. Kozri Vodoun. Kozri Vodoun. Kozri Vodoun. Koze Vodoun. Kozri Vodoun. Kozri Vodoun. Kozri Vodoun, koze Ginen, koze lakay. Kwa! Kwa Senbo! Kwa Lakwa! Kwa dèyè kwa! O kwa m ap prale! Bawon, Bawon, èske ou pa konn tande fenomèn sa? Moun nan fin manje lakay li, madanm li k ba l manje. E si yo pa t kwè nan madanm li, yo te ka di madanm li ki tiye l. Li fin manje lakay li, apre yon de twa minit, li santi yon vant fè mal, li pa byen, al lopital avè l, li mouri. Wi, m tande sa. Ebyen, ou wè sa m di w? Bawon, gade, gen de nèg m konnen la, gen de nèg ki gen fòy. Fòy yo, yo tou gen yon bagay ki rele yon gèp yo rele gèp ponyòl. Epi yo rekòmande gèp la, gèp la pike pyès la, epi l al pike moun nan. Epi kote l pike moun nan, moun nan grate kò l, kote l grate a. Epi lè demen grate ankò, lè w gade moun nan wè boul leve. Ou pran wi. M konn, wè, Ou pa konn tande yon moun, moun nan se bèt ki mòde l apre sa men maladi l? Sa w tande a ale, se yon sèl, si pa gen tan pou tounen la, li pa jwenn bon, Se pi gwo pwoblèm sa vodou a genyen, gen twòp ti payaya ladan l. Ou konprann? M te anba live la, e moun ap, e se yon ougan, yon anperè ki Kwadèboukè, ki di li menm, li ka bay gad a distans. Epi pandan m anba live la, m di moun yo, prefere n tande pito, paske e konnen defwa pa, konnen plis pa pwoblèm, se lè w pa konnen menm. Ou te ka pa t konnen l, men si l di w li posib, mande l kòman sa posib. A yo voye misye jete bagay, pa gen bagay konsa, pa gen bagay a distans, e bagay djèg. M te tou la, m fè m deplase. Bon, bon, m di w. Premyèman, moun yo pa konn sa y ap di a. Paske gen plizyè tip de gad. M gendwa pa ka bay yon nèg gad batay a distans. Gad batay. Wè. Gad batay. Paske m ap bezwen kò fizik la, gad batay. Men gad de pwoteksyon an, yon bagay trè senp wi li ye. Ou wè lè moun nan pa konnen? Yon bagay trè senp ou fè devan jouk lwa a pou moun nan. Kenenpòt kote yo rele moun sa pou yo fè l yon bagay ki mal, epi se lwa k ap monte. Yon bagay trè senp wi. A yon chodyè w fè l wi. M te bay moun yo kèk ti endis, men yo pa swiv non, yo pa swiv sa k t ap fèt la, men konnen, ou konnen rezo a tèlman, men kijan rezo a m wè l ye, depi se pa ekip pa w k ap pale, tout sa w di a pa bon. Bon, ekip pa yaya tou. Wi. Epi, gen de moun k ap di yo ougan manbo, TikTok ki ouvri. Si TikTok fèmen, yo p ap ougan, yo p ap manbo. Ban m di w, w ap wè moun sa pa janm resevwa moun lakay ou tou non. Ebyen m di w ougan manbo TikTok, se sou TikTok ke badji a ye, ou konprann? Lè moun ap pale, sa k fè yo merite, yo gen ladan yo ki merite yo ba w bon ti fyèv, menm pou 3 semèn. Ou konprann? Ou montre yo kisa k vodou a. Mwen e sa k fè mwen m p ap pa ba w ti fyèv pou 3 semèn, menm si m pa ba w pou 6 mwa, men m ap fout w yon ti fyèv pou 3 semèn kanmenm. Ou konprann sa m, ou konprann? Pase ban m di w, timoun pa pale bagay de vodou, timoun pa pale vodou. Ou konprann? E m pral di yon moun sa byen, vodou ou pa kouri demanti yon moun non bagay. Ou tande l, epi lè w fin tande l, depi w se ougan manbo, w ap gen sa ki rele espri de bon sans, w ap gade sa moun nan ap di a, èske pa gen bon sans ladan l, epi pou w vin eseye konprann. Mwen menm m konnen gen de manman menm, yo konn gon pitit yo swa Etazini, Kanada oubyen Lafrans ki gen pwoblèm, difikilte, e tou sa, timoun nan li pa pwoteje, l ap toujou ap fè aksidan, epi manman an ouvè de pye l, li ouvè de pye l, li fè yon sekrè avèk yon bwa ki rele bra pini, bra kalmadè, bra bouziyèt, bra chòche. Tande? Moun k ap pale yo, menm bay bra yo, nan de egare yo. Nou ekri sou tèt kaye nou. Bra gad yo, bra gad yo. Yep. Lè granmoun nan fin pran bra sa a, li pran yon fil yo rele fil kolonn. Li bòne pitit la nan janm li. Sètadi, pou yon moun touye pitit li, fè timoun li yon bagay, fò pase pa manman an. Toutotan manman an pa mouri, ou pa ka fè l anyen. Nan janm li, manman ap ouvè de pye l. Gen manman, depi l fin fè timoun li, timoun li genyen 6 mwa, w ap wè l pran yon chodyè avèk yon, yo pran ekòs, ekòs bra agawou oubyen bra wouj. Lè yo pran ekòs bra agawou oubyen bra wouj, yo pran ekòs sa yo pile l. Yo pran 4 bra dife. 4 bra dife yo pran. Lè yo pran 4 bra dife a, yo fouye bra dife yo anndan beny lan. Kounye a yo met timoun nan chita nan mitan chodyè a. Yo met timoun nan chita nan mitan chodyè a. Yo benyen l. Yo benyen l. Si chodyè pa moute, pa janm moute sou latè w ap pran timoun sa. Depi chodyè moute ou pa ka pran l. Pase l nan dife a. Exact. Lè men kreten ap pale ki pa konn wonga. E sa k fè yo di se maji yo fè a. Wi, paske maji a li menm se yon bagay fòklò li ye. Men wonga e bagay nanm li ye. Wonga e bagay nanm. E sa k fè wè moun sa ki di sa, ou di ba w adrès la, ou bon bon adrès ou moute sa k vodou a. Ou voye yon gèp al mande l, ou fout l yon fyèv menm pou 3 semèn. Kounye a li pral di w malfektè. E pa malfektè. Gen de bagay ou pa konnen, pa pale yo. Moun yo, yo di frè, moun yo, m di w m sezi, lè moun nan di sa, epi, se an fèt, se moun k ap moute yo, wi. Yep, bon m di w patnè m, bon m di w patizan. On manman, wi m di w. Wi. Gen sa ki rele gad familyal. Tankou pa egzanp, ou soti nan abitasyon manman w, papa w, yo toumante fanmi w anpil, madanm ou, pitit ou. Epi w desonnen tèt ou nan fanmi an. Ou retire tèt, ou vin pa retire fanmi w, ou desonnen tèt ou, ou mete yon gad familyal sou ou. Papa sa ki met gad familyal la sou li a oubyen manman an ki met gad familyal la sou li a, kenenpòt kote pitit li ye, li gon pwoblèm l ap konnen. E l ap konn sa pou l fè. Sa rele gad familyal. Gen sa ki rele gad pèsonèl. Ok? Lè nèg ap pran gad pèsonèl li, menm nan prazon li gen dwa pa mouri, pandan w ap li ki a rive nan men l epi li gon sinas ki bat li, ke manje sa gen prazon. Oubyen lè pral touche manje a, li tonbe. Epi li tonbe, li tonbe. Paske fò gad la moute l, fò l tonbe. Tande ke bèl. Wi. Nan mete gad long distans lan, men ki danje li gen ladan l. Se sa moun yo pa konprann nan. Kimberly, Lè moun ki konnen, lè w ap fè gad long distans lan, moun nan pa sipoze nan lari. Exact. Yep. Men anfèt, yo pa t pap ka di a kisa w pral travay. Paske se yon rezo, yo pap ka di a kisa w pral travay lè moun nan ap dòmi. Ou gon bagay pandan moun nan ap dòmi, epi moun nan lakay li oubyen li lakay li poze oubyen l ap dòmi nan yon lè, epi w fè l. E lè w fè l, se devan yon jouk lwa w al fè. Pa egzanp, si m al fè l devan yon lengle sou basen 100, kenenpòt kote y al rele moun sa pou fè l yon bagay ki mal, moun nan ap moute tèt anba avèk lengle sou a. Exact. Exact. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Yep. Men ni wi. Tankou yon kreten k ap pale. Kreten an gen dwa pale. Ou konprann? Kreten an gen dwa pale. Bon, dezyèm bagay. Dezyèm, yon egzanp m pral ba ou. Yon egzanp m pral ba ou. Bawon di, Mèt Kafou, ban m yon chofay nan wonfò a. M di, e vre, enben pa gen pwoblèm non. Kite wonfò a ouvri. M pa ka fè sa. M voye regleman an. Kon regleman an rive, l ap di bawon m rive wi. Men kisa pou mete la pou mwen wi. Gade yon kaki mesye. E pa tout moun k ap jwe avè vodou a mesye. Eyy, e sa m di w la, se, eben, Mèt Kafou, nou pa vwayaje ankò tou, nou pa vwayaje non. Nou pa vwayaje, nou pa vwayaje non, nou pa vwayaje ankò non. Kòm mwen la se bis yo pran, se bis yo pran, se gwo bis yo pran. Wi, gwo bis, wi, gwo bis yo pran. Avyon. Gwo bis, wi, gason. Gason, se gwo bis. Gwo bis. Gwo bis yo pran, wè, wè, yo, wè, yo tou kon koral. Ah, y ale, patnè. Dye. Non, wè, koral, koral, koral yo. Bawon, bawon, gen de bagay moun nan l ap di, ou kite moun nan ap di sa l ap di a. Paske dèfwa moun nan pa konnen sa l ap di a, ou konprann? Se nivo wanga moun nan. Egzat. Se nivo wanga moun nan. M pral ba w egzanp. Kòman w fè konprann yon moun ka gon poupe nan men l, ou atè an Angletè epi l pike w? Li te jwenn kò w? Si pat pouse, se e sa ki moun yo. Anfèt, lè mwen toujou di vodou a se syans. Si vodou a se syans, e gen bagay moun pa konnen, lè w di li, m pap di li pa, m pap di li pa sa. M pral fè, m pral chèche espri bon konprann mwen, pou m di, bon, si mwen ka fè yon bagay, e kòman m fè di sa? La, m ka mande yon pi gran, m ka louvri zòrèy mwen pi byen pou m konprann li, epi m al fè eksperyans la, pou m gade si sa w di a se sa. Paske yo pa Men Bawon, pou di pa m pral fè yon bagay byen ankò. M pral fè yon lòt egzèsis avè w. Yon moun gen dwa malad, li Etazini oubyen Lafrans, an Angletè, kote li ye a, l malad. Epi moun nan pa santi l byen. Depi w gen konesans, w ap fè tretman. Konesans ou gen. M deja fè sa deja, mèt Kafou. M gen moun ki Etazini konn rele, li di Bawon, se sèl espwa m gen se ou la wi. Fò w leve pye w pou di yon bagay la pou m leve. Moun nan p ap eseye konprann anyen. Paske ou wè poupe a, m ka bay fon poupe twal sou non moun nan k malad la. Poupe twal la fèt, li koud sou non moun nan. Epi, m fè seremoni sou poupe a. Epi m voye 3 vadra. 3 vadra sa m voye a avèk 2, m gen dwa di moun nan ban m 2 non mò li konnen bò fanmi ni ki djanm, ki te konn, ki nan vodou, ki mistik. E fin ban m 2 non mò sa, moun nan dòmi, pou l ap dòmi konsa, epi l wè yonn nan fanmi yo vin pote yon dite ba li. Demen maten l vomi nonm lan. Adje mesye. Twòp kreten nan peyi a mesye. Bagay m di w, m di w, moun, anfèt, lè moun pa konprann anyen, lè moun nan di sa, m ta pral monte pou m te pote eklèsisman, m di, a, al monte fè eklèsisman devan pakèt moun ki pa konn yon mèd, e pase moun nan, li menm, l ap fè gwo gòj. M di, a, ban m bay sa, ban m bay sa vag, e lè m wè. Ya, ya, gen kote w pa pèdi tan. Li pa, ou pa, paske m prèske t ap poze kesyon. Ou gen kounya, ou gen dwa wè ou gen gwo non la wi. Ou tande si jou malonje bon ougan, jou malonje bon manbo. Yo yo se gwo non. Ou pa vin Latibonit. Ou pa vin Latibonit pou moutre. Vin Gonayiv non. Vin Gonayiv non, mesye. Vin Gonayiv, mesye. Di mèt Kafou m Gonayiv. Epi pou nou vin bay lamen, bay nou pa ou de ougan nou ye, ou de manbo, manbo ougan nou ye, fò nou bay lamen. Mwen m toujou di yon nèg sa, nou tèt de lè nou kwaze a mèt kafou, nou tèt sonde m se ougan m ye. Sonde a bon pou mwen, depi m wè nou frape m, m ap di m manke, lè sa m pral met sou mwen. Sonde a bon pou mwen wi mwen. M toujou di nèg yo sa. Lontan, lontan m te konn pè sonde a, men sa fè kèk tan, e m toujou di moun a, fò moun, fò m sonde m. M toujou sonde moun wi. A di, si w di m ou gen yon lwa an tèt ou, fò m gade si lwa li a, e nèg andeyò m ye. Wi, fò m fon ti sonde m wè, m fout on, m fout on ya sonde la. M fout on ya sonde la m wè sou bagay. On ti bra wi li ye. M pa m fout ou lame avè l la, m wè kote w ye woch. Ya, non, se konprann. Non, se, ou konnen fò n fè ti sonde a. Ti sonde a, li gen plas li. Ki mesye. Monchè, vodou a ou fin avè l vre. Ou konnen, mèt Kafou, fò n chèche mete nan pyès k ap vini yo kounye a, fò n ap sonde a tou sou nèt la, dèyè telefòn nan tou, wi. Tankou nèg ki mete. Ou konnen, podyab, y ap chache lavi, ou oblije. Ou wè e timoun k ap pale, ou konprann? Se timoun k ap pale, ou kite l. Dèfwa, si l vin nan yon vodou, l ap bay. Ou konprann? Ou fè l al chache dlo. Gon ti fèy la, depi w tape yo la, talè ou wè ou fè w ap bwote dlo pou ou la. Epi pita m aranje w, ap fè koze. Li pa vin isi yo fè yo bwote sab. Oh, oh, gon. Yon peyi deja, gaz chè deja. M gen randevou. Si yo fè gwo kolèt yo la, yo fout yo 3 ti kout frèt. Lè yo gade sab y ap bwote la nan rivyè a. Men larivyè a pre m la. Non. Y ap bwote sab nan larivyè a. M gen randevou avèk yon pat. E sa k fè dèfwa nèg ap vin di w wi. Lè y ap vin di w wi se malfektè. E pa malfektè. Ou se, ou vodou, m p ap janm di yon moun antre nan vodou a, pou vodou a pa yon bagay ki senp. Jodi a, m ap eskize m sou radyo a, m di sa, vodou a e pa yon bagay ki senp li ye. Pa okipe kenn moun k ap vin di nou vodou se literè, vodou se fòlklò li ye. Depi w wè w di w se vodouyizan, ou gentan gen anpil ènmi. Egzakteman. Depi w se vodouyizan, ou wè tout moun ki nan zòn bò lakay ou, depi gen yon maladi la, tout moun, depi moun nan, manadjè ap di, ah, gon vodouyizan la, ann, menm anba anba y ap pase, y ap di, pit la pa twò byen la, ou pa konn yon tèl fèy? Poukisa l vin di w sa? Paske l konn se vodouyizan w ye, ou sipoze konn fèy. M ap di nou sa jodi a, vodou pa ti sandal vèvè m wè n ap mete la yo. Y ap fout nou gwo pye avèk sandal vèvè, l pa ka fè yon mèd pou nou. E pa rad m wè n ap fè rad dantò, rad se, e lè yo fout ou pyès la, pa p wè si rad dantò, rad sesi. Vodou a regleman l ye. Pitit, pitit sesi, pitit sela. Wi. M p ap janm di yon moun antre nan vodou a tankou vodou a soti bay timoun piti li ye pou antre ladan l. Pa okipe pèsonn k ap ba w manti sa a. Depi w deside antre anndan vodou, mete w kòm granmoun. Vodou se granmoun ki fè l. Vodou se regleman k fè l. Se konsa vodou a kanpe, li kanpe sou regleman, li kanpe sou pwen, li kanpe sou kondisyon, se sa k vodou a. Paske depi w di w se yon vodouyizan, depi w, gade, depi w di w se yon vodouyizan, m pral di w sa byen, yon vòlè pase lakay ou pou yon bagay, ou konn sa tout moun ap di, m konnen se yon vodouyizan li ye, epi vòlè antre lakay li. Kòman? E paske w konnen w gen kapasite pou kape vòlè a. Ebyen, ban m di w, Mèt Kafou, tande. Nou pa konprann egzèsis la. Mèt Kafou, lè mwen te Pòtoprens, lè sa m te etidyan, e an 2012, epi m t ap fè yon devwa, epi gon nèg ki pa, dòmi al avè m, yo pran ni òdinatè m, ni telefòn, m te gon Blackberry. Monchè, lè m leve a, m rele granpè m, li di m, gason m, achte yon bale, plis lòt bagay ankò, desann nan simetyè. Lè m rive, m yon ti granmoun devan. Men, depi ti granmoun nan wè pyès la nan men m nan, li gentan konnen sa m pral fè. Ti granmoun nan antre avè m e anndan devan mèt la. Pandan m ap frape a, monchè ti sè m nan rele m, li di, a frewo, m konnen kò l ap fè l mal, kò l ap pike l bagay. Ebyen, li pote telefòn la, òdinatè a. Ou konnen m di sa nan yon live, nèg la di manti m fè. Ah, gen de bagay, gen de bagay, ti kreten isi pa pale. Misye di sa pa ka fèt vre, sa pa ka fèt. Ti kreten isi pa pale avè yo pou sa. Wè. Na, on a, tande, m di misye pa gen pwoblèm, e monchè, m se nèg Pòdepè, m ap Pòdepè tèl lè, vin, m ap mennen w Bochan. N ap fè w bwote sab Bochan. Tande, kon di yo sa, di yo ba w pou yo ba w bon non yo. Kounye a ou te fè yon ti pope sou non yo, ou pran yon pikan yo rele pikan kwanna, manje l anba pope a. Chak lè al dòmi l ap fè fout yon gratèl nan mouda w, ou wè w pa ka dòmi sou kabann, ou di a fò m respekte vodou a. A pikan kwanna a, yo pran kwaze avè yo. Ou wè, yo pa menm konn sa k rele pikan kwanna a. Se yon pikan la, ou konprann? E sa k fè dèfwa m toujou di yon nèg, e nèg de alimèt m ye, nèg bann malouk. Depi m di w se nèg de alimèt m ye, m se nèg po chay, dèfwa m gen yon ti san makanda nan kò m. Depi m wè w ap pale, ou pa konn sa w ap pale a, M al moutre w vodou a pa gen jwèt ladan l. Non. Men Kafou, Kafou, avan w ale, e, bon, èske ou konnen, èske ou dakò, gen sosyete Makaya, gen sosyete Ginen? Wi, non, oh, Lakou Souvenans, La Belle Étoile, se yon sosyete Ginen li ye, wi. Paske sa k pase dènyèman la m te fè yon live, e gen yon moun, mwen di moun nan, e m ap fè yon banda, Mwen di ke mwen, m gen banda. M gen misyon pou m fè banda. Mwen gen sosyete Ginen. Nan, moun nan di m konsa, pa gen bagay ki sosyete Ginen vre. M di l, se paske l enbesil. Paske depi w di sosyete, li pa fòseman sou rit makaya. Gen sosyete sou rit regleman mi nan. Tankou pa egzanp, menm ba w egzanp, wi, sosyete La Belle Étoile. Manbo a sou li. Manbo a nan sosyete La Belle Étoile. Wi, manbo, m konnen, men ban m di w, m toujou al Souvnans, m konn La Belle Étoile byen, mwen al Souvnans, chaje sosyete. Men, sèlman, gon ti bagay ki rele kòve nan sosyete Ginen an, gon ti bagay ki rele kòve nan sosyete Ginen an, ou konprann, e pa bagay nou ka di la a, ou konprann sa m di la a. Pa pale de sa, pa pale de sa. Ou konprann sa m di la a, gon ti bagay ki rele kòve, ou konprann? Non, se paske m di moun nan, e, mwen gen sosyete Ginen, e depi plis de 4 an, m gen sosyete a l ap fonksyone. Moun nan di m konsa, e m ap kache dèyè Ginen pou m di se pa gen bagay Ginen vre, se bèt seren. M di moun nan m pa bèt, m di bon ankò bèt seren, ou mache tan bèt seren, mache tan anpil. Bon, gen de moun, m pa al fè, gen de moun m pa al fè diskisyon mistik ansanm avè li, paske nèg yo se sou rezo parèt la, met mouchwa wouj nan tèt yo, vire lagoch adwat, yo di yo vodouyizan, yo se vodou, y ap fè vodou. Ou konprann? Wi. Apre sa, anyen. Antouka, mezanmi, nou tande, e, moun ki te anba live la, anba live Dany an, e nou te di gen gad a distans, wi, gen yon pakèt bagay ou ka fè a distans. E chèche konnen, Paske bagay yo, yo la. E yo la, chèche konnen bagay yo. Se pa rete, rete voye, voye monte, voye monte. Lefèt ke w pa konnen l pa vle di li pa egziste. Pa konnen pa vle di pa konnen pa vle di li pa egziste. Ou ka pa konnen l, men ou ka chèche konnen. Wi, mwen gen dwa pa pòte m byen la, m di Kafou, frè m, frape pou mwen, paske m pa santi m byen. Men Kafou ap voye enèji ban mwen. E se nou ankò konn di l ankò, a, e sè, sè pa mwen, frè pa mwen, e voye enèji pou mwen, m pral nan yon randevou la, voye enèji, voye enèji pou mwen. Epi menm nou konn ap di konsa pa gen a distans. A, di, ki jan w fè leson a distans tou, pou moun a distans. Non, se, m panse, e, tout manb ougan ki te nan la, ki te moute, ale dezapwouve anperè a, m panse fò nou fè yon videyo pou nou mande anperè a eskiz. Paske lè nou pa konnen yon bagay, di nou pa konnen l. Se tou. Epi nou pa oblije pale tout bagay tou, nou pa oblije pale nan tout bagay. Yon bagay ap, si y ap ban yon sijè nou pa konnen, n ap di, a m pa konnen, m p ap pale de li. Nagonaya, m salye w. Sètadi ke lè nou pa konnen yon bagay, nou pa pale de li. Nou pa pale de li, nou fè silans. Lè sa moun pa pral di de bagay, de bagay, non. Sètadi ke si pa t gen gad a distans, pa t gen travay a distans.